Nou salye tout moun, se yon plezi ou sou Haitian Media in Diaspora, kote ou ka wè sa, e gen yon truck k ap antre, n ap pale de son an. Men kòman preparasyon an ye, Sport Center, nou twouve nou Sport Center, ou ka wè sa, kote preparasyon stage k ap fèt pou festival, festival gen pou fèt samdi k ap 17 la la, men kòman preparasyon ye, ou ka wè sa e moun k ap travay yo. Nou twouve nou Sport Center, ou ka wè anpil preparasyon ap fèt, a e stage a k ap fèt, nou gen yon sèl randevou pou nou vin flote drapo ble e wouj la. Se yon plezi, nou se Schneider Haitian Media in Diaspora. Nou twouve nou Sport Center. Your boy.